Bonswa tout moun, mèsi paske w aksepte nan fanmi Wis de Haiti an. Sijè nou jodi a se, èske nou ta dwe di mèsi a Atis Panch oubyen Bob Kayou? Mwen t mande w tounen, mwen t mande w tounen. Se yon mizik ki ekri pa Bob Kayou e nan menm mizik sa tou, n ap swiv, se aprè Atis Panch te pale avèk Bob Kayou, li te mete nan sèvo Bob Kayou pou l te kab esplike Bob Kayou ki stil de mizik k ap fè sosyete a plezi. Te kòmanse sou mwen menm, m kapab di mèsi avèk Atis Panch pou gwo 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 bout travay sa li te fè pou nou nan memwa Bob Kayou an. Mèsi bokou Atis Panch. Mwen t mande w tounen se youn nan mizik ke mwen vrèman apresye e se youn nan mizik tou depi lè mwen te wè tit li mwen te chita ap tann li menm jan w konnen yon tè sèch k ap tann lapli. E m ap fè nou tande deklarasyon sa a, aprè n ap konnen kiyès nou ta dwe di mèsi e kiyès nou pa ta dwe di mèsi. Orevwa, randevou a se pou yon lòt videyo, babay tout moun, enjoy nou epi pa bliye remèsye moun nou ta dwe remèsye pou mizik mwen t mande w tounen an. Non, m konnen, m konnen. E, an pasan, an pasan, e, Kayou, ou konn, si m prale, si lòt J ap kite m ale, paske ou pa gen live nan men w, si m prale, m ap tou di sa devan tout moun. Ale, ale, Youn nan nèg ki, Prezans ou fè m pa ka fè moun ale, papa, ale, dekonekte. Wilson. Prezans ou fè m pa ka fè plis moun pase m. Ale, ale, m pral montre w sa k prezans. Ale, frè m. Bon m di w. Se dènye fwa, gade, ou pa janm gen tout moun sa nan live ou non. Lè w soti mizik, de kouzin lakay ou k ap chante mizik la, epi yon makomè w. Ou pa gen anyen ankò. Monchè, mèsi, m kontan anpil la. Nou sot pase a 1100, bon, l ap fè yon ti jwe detanzantan, n a 1000 moun la, m kontan anpil. Big up DJ Black, K West. Ban m di sa, ban m di sa, ban m di sa nan live la. Dizo, youn nan nèg ki ban m, apre ekri mizik pou mwen, ki ban m liy sosyal, se Bob Kayou. Wè anba tant, gen anpil moun ki gen dwa pa konn. Paske konnen, Bob Kayou kounye a varye. Bob Kayou fou nan moman an. Fou. Non, nan moman an. Dye a fou, dye a varye nan men nou. Se trip k ap kòde. Yeah, yeah, yeah. Bèl mizik, bèl mizik. Anba tant lan. Bèl mizik sa. Sa yon bèl track. Yeah, bèl track. Hit nasyonal. Kounye a, ban m di w, gen dwa pa asepte l avè m. Men moun nou gen la a, e pa Bob Kayou. Se yon sachè thank you nou gen nan moman an. Ou konprann sa m di w? Vrè sachè pen an, nou pèdi l depi nan anba tant. Ou konprann? Yes. Monchè, Panch, ban m. Voye l ale. Kisa, voye l ale. Antouka, m salye tout bèl medam ki nan live yo. Al gade Renmen Avè m sou YouTube. Anpil moun ap. M ap kite w ak frape a misye. Wi, ou mèt kite nou frape. Sa fè m plezi anpil, frè. Mèsi anpil. M pral fè yon lòt live. So, mèsi anpil, Dizo e Kayou. Anpil respè pou ou, brother. M konnen w ap bif, w ap bif, w ap di ou se demi dieu, w ap di se plizyè lòt bagay, men gon bagay m ap di w, brother. Konsèy sa m vle di w li devan tout moun. Whatever sa w gen pou fè, ou gen frame ou, aprè sa ou gen pou met deyò a, bat pou l al ansanm avèk level sa, level sa w ap di yo. Paske m p ap ba w manti. Ou wè pou fanm, Bob Kayo gen anpil bèl mizik pou fanm m te konn tande lontan. Gen anpil bèl mizik sosyal. Wi, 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 wi. Tout moun fokis sou ou paske w ap pale de bif. Men, du moment ke ou lage yon bagay ki gen rapò ansanm avèk fanm oubyen sosyal, y ap wè Bob Kayo a diferan. Antouka, frè m, anpil respè. Mèsi pou tout sa w fè mwen. Ou konprann sa m di w? E alepòk, Bob Kayo m te konnen an. M renmen sa, m renmen sa. Bob Kayo m te konnen an, anpil respè pou li. Si w kwaze a misye yon lè, bay misye love pou mwen, tande. Anpil respè pou ou, frè m. Tito! Frè m, respè frè m, respè. Anpil respè. Kenbe la, e al gade videyo m nan sou YouTube, renmen avè m. M kwè l gen a 200, m te kite l maten a 200. Ou konprann? A konbyen w ye? A konbyen w ye? Bon Kayou, WhatsApp mwen m ap voye yon mayo. Malgre m te konn di w pa met pye w la, men m poko ka ranplase w. Menm lè m eseye yon pakèt lòt, yo bèl se vre men yo youn pa plis pase w. Ou t avè m menm lè m pa t gon dola, prezans mwen pa t janm deranje w. Menm lè m eseye yon pakèt lòt, yo bèl se vre men yo youn pa plis pase w. Mwen mande w tounen.